Zanmi entènot, yon gwo kout salitasyon pou chacun de nous. Ebyen, jan n ap gade a la, materyèl MTPTC ki debake depi lotrejou, kote ke yo menm yo vin bay sipò nan kanal la, apre tout tan ke kanal la li menm, komite a te gen bezwen èd nan men Leta ayisyen pou yo te kapab fè kontinite ansanm avèk travay konstriksyon kanal lan. Aprè tout tan sa, ebyen yo pa t janm reponn a lapèl avèk komite kanal lan. Ebyen nou kapab remake aprè yon mwa e kèk jou pandan ke premye minis defakto Ariel Henry an li menm li pa nan tèt peyi an, ebyen nou kapab remake MTPTC nan Nòdès aprè tout echèk de envitasyon ke komite a li menm li te fè apèl avè yo, yo menm yo pa t janm reponn a lapèl pou yo te pote èd avèk komite an pou kesyon travay kanal la. Ebyen nou kapab remake jounen jodi an, ebyen yo menm yo vini, yo vin bay sipò pa yo pou travay sa menm pou l kapab kontinye. Anfèt, se nòmal paske se materyèl leta, yo la pou pèp lan, yo sipoze sèvi pèp lan. Se nòmal ke yo la, men se te yon erè ke l te ye pa bò kote gouvènman an depi dat pou yo te yo menm pou yo te kapab voye anjen sa yo sou le teren pou kapab pote èd avèk popilasyon an. Ebyen nou remèsye MTPTC nan Nòdès, direktè MTPTC nan Nòdès lan, malgre ke nou kritike yo anpil nan laprès pou konpòteman ke yo menm yo genyen vizavi de travay pèp la ki t ap fèt lan. Ebyen nou espere ke Leta ayisyen pran responsablite nou anvè konstriksyon kanal lan. Ilèvrè ke se yon gwoup sivil ki mete ansanm pou yo kapab konstwi kanal sa a. Ebyen, etandone ke Leta ou menm ou gen devwa pou ou menm pou akonpanye peyizan yo. Aprè konstriksyon kanal lan, nou gen pou devwa pou nou akonpanye peyizan yo, pou nou ba yo èd finansyè pou yo kapab travay nan plèn wo e ba Maribawo e nan menm plèn nan gran nò a menm, menm nan nòdès pou yo kapab travay. Se sèl nan agrikilti ke nou menm nou kapab pran souverènte alimantè nou. Paske nou lage vant nou sou kont Repiblik Dominikèn, kote ke yo menm y ap maltrete nou. Yo ba nou tout kalite de pwodui. E nou menm nou gen lontan ke n ap repete e depi nan klas pi ba yo, Ayiti se yon tè ki esansyèlman agrikòl, men nou pa janm mete sa an pratik. Nou remake ke sa ki gen a wè avèk kesyon agrikilti pa bò lakay se yon bagay ki kraze. Ebyen, li lè li tan ke pou nou pran responsablite nou, pou nou mete agrikilti an valè anndan peyi an, pou pèp lan li menm kapab manje lokal. Ebyen, kanal sa ke n ap gade la, se fyète pèp ayisyen, se fyète chak grenn ayisyen ki retwouve yo o nivo de la dyaspora, yo menm ki travay, ki kontribye, ki bay swè yo, e pou ke nou kapab genyen kanal sa. E nou remèsye avèk chak grenn ayisyen ke yo menm ki travay sou yon fòm oubyen yon lòt ki pèmèt ke kanal sa pou nou kapab benefisye l. E mwen m toujou gon istwa ke m toujou rakonte, istwa ke m toujou rakonte a chak fwa ke mwen menm mwen ap fè repòtaj. Se istwa o debi de kanal lan lòske li t ap konstwi. E sa ki genyen se lè Abinader li menm li t ap fè depòtasyon pou avèk Ayisyen ki ap viv an Repiblik Dominikèn yo. Ebyen, grenn fyète ke m te twouve lakay Ayisyen sa yo, lòske Abinader te depòte moun sa yo, sitou nan moun ki t ap travay nan kad konstriksyon an Repiblik Dominikèn. Ebyen, lòske moun yo lage yo sou fwontyè Wanament lan, ebyen, moun yo mande pou kanal lan. Yo mande pou yo rive sou kanal la. Yo di pliske se kanal la, akoz de kanal la ki fè Abinader li menm l ap fè depòtasyon. Padon. E se akoz de kanal lan ke Abinader li menm l ap fè depòtasyon, ebyen yo di yo prale bay kout men avèk kanal lan. Piske yo depòte yo, ebyen depòtasyon sa li menm l ap yon depòtasyon senbolik, yo menm yo pral bay sipò yo nan konstriksyon kanal la. Fyète ke m te genyen nan moun sa yo, lòske yo vini la, yo travay nan nwit kou lajounen. Malgre sa, yo pa peye yo. Se jis yo bay ti moso manje, ti dlo. E gen kèk moun nan Wanament, mwen felisite yo pou sa. Yo bay moun yo ti kote a dòmi, paske se depòte yo te depòte yo. Gen ki pa menm moun Nòdès, ni moun nan Nò. Menm se moun ki sòti nan Sid, nan Lwès, nan Grandans, Plato Santral, elatriye, ebyen moun sa yo, yo vin travay nan kanal lan. Ebyen, Abinader, sa l te fè a, li pa t fè yon bagay ki mal kèlkepa. Se byen kontre mal kalkile. Ebyen, lòske l te depòte moun sa yo sou yon pwen ke yo te depòte moun yo ilegalman e yon fason inimèn nan fason ke yo t ap trete moun yo, yo t ap depòte yo pa masif ki nan règ, ki pa respekte règ fason ke yo ta sipoze depòte moun yo. Ebyen, lòske moun sa yo te vin la, yo te travay. Fyète m e lè m gade m ap wè jèn fi ki ap leve bokit mòtye. Menm nan kesyon enplantasyon grabyon yo, e yo menm yo ap leve gwo wòch. E mwen menm antanke gason, dèfwa ke m konn mete kamera atè, e m konn ap bay sipò, e lonje kèk grenn wòch ale. Mwen gen kèk boul wòch m pa janm eseye leve menm pou blag. M pa eseye yo, epi lè m gade m wè ke medam sa yo, yo menm y ap leve gwosè de boul wòch sa yo. Sa moutre aklè ke nou gen volonte ke peyi an nou kapab fè de grann choz anndan peyi an, men yo pa lèse nou le chwa pou nou menm pou nou kapab avanse, pou nou kapab repran konstriksyon peyi an an men. Mwen fè apèl avèk chak grenn jèn, chak grenn ayisyen ki kwè nan devlopman peyi an. Li lè li tan ke pou nou fè yon apèl avèk konsyans nou, pou nou mete konsyans nou an pè, pou nou pran yon direktiv avèk peyi an, kote ke nou rive nan yon moman ke nou bouke, pèp ayisyen pa konn ki sen pou yo adrese ankò. E se sèl nan tèt ansanm pou nou kapab avanse, pou nou rekonstwi peyi sa. E nou gen yon si bèl peyi, yon peyi kote ke, yon peyi ki trè vyèj. E m ap moutre nou dè imaj ke mwen menm mwen genyen, kote ke nou t al vizite rivyè Jannant ki gen yon peyizaj ki vrèman bèl e ki agreyab. E nou ka fè anpil bagay anndan peyi an, se dè zandwa ki vrèman vyèj anndan peyi an. Nou sèlman kwense kò nou nan kapital lan, Pòtoprens, nou konstwi dè bidonvil, kote ke nou p ap menm viv an pè, nou p ap menm viv alèz menm. Nou prefere al fè tout sòt de kalte djòb nan kapital lan, n ap mal viv e nou kite tè yo. Nou kite tè yo e tè yo kapab ba nou manje, nou kapab fè lajan nan agrikilti. Ebyen, malgre tou, se pa fòt nou, se fòt leta sa ke nou gen, yon leta ki li menm ki pa menm granmoun tèt li. Ebyen, pèp ayisyen, mwen fè apèl sa avè nou. An nou mete tèt nou ansanm. An nou envesti dan lagrikilti. Se sèl nan agrikilti nou kapab jwenn souverènte alimantè nou. Lòske nou plante, nou konsome lokal. An nou vin envesti nan agrikilti pou nou kapab kreye anplwa avèk anpil jèn anndan peyi an. Nou gen anpil moun ki ap kite peyi a ap antre an Repiblik Dominikèn. Kisa y al fè? Se e plante y al plante. Si w pa pi gwo djòb ki bay lajan Repiblik Dominikèn, se ale nan konstriksyon, al travay nan mason an Repiblik Dominikèn, e dezyèm djòb lan se al travay dan lagrikilti. E tandiske nou genyen tè pa bò kote nou lakay nou, nou gen tè, nou kapab konstwi lakay nou, nou kapab plante lakay nou. An nou vin envesti nan agrikilti. Antreprenè yo, moun ki gen mwayen, ki o nivo de la dyaspora ayisyèn, an nou mete ansanm pou nou kapab vin mete dè izin agrikòl anndan peyi an k ap transfòme dè matyè premyè. An nou kreye anplwa pou jèn yo. Lè sa n ap gen mwens moun ki chome anndan peyi an. Lè sa n ap genyen mwens moun ki ap fè zak malonèt pou yo kapab manje ni pou yo bwè. E lè sa tou n ap gen mwens jèn fi ki lage kò yo nan pwostitisyon. E sa k fè ke ki genyen tout jan de bagay sa yo anndan peyi an, se paske pa genyen travay. Si te gen travay anndan peyi an, e jèn yo yo menm, yo ta pral travay, e jèn fi nou yo, yo menm yo pa t ap vann kò yo, yo t ap jwenn bagay pou yo fè anndan peyi an. An nou vin envesti dan agrikilti pou nou kapab bay agrikilti jarèt anndan peyi an. Tout peyi ki devlope nan lemond se gras avèk latè. Pe enpòt de sa ke y ap pwokire nan tè an e ki pèmèt peyi an rich, yo sòti de latè, sa vle di lakay nou, nou genyen pa mal de resous sa yo. Byen ke mwen pa yon ekspè an jewoloji e m pa vle repete de sa ke lòt moun ap di san ke m pa gen dèzetid apwofondi ke mwen menm mwen fè pou m kapab pale plis de sa. Men, m rete kwè avèk sètitid ke nou genyen pa mal de resous nan peyi an ke nou menm nou kapab devlope lakay nou. E la grande fierté c'est que se pèp ayisyen ki mete tèt yo ansanm pou yo kapab konstwi kanal sa, si bèl kanal sa, yon kanal ki pwal bay rezilta e ki kòmanse bay satisfaksyon nan plèn wo e ba Maribawo, kote ke peyizan yo menm y ap plante. E avan yè nou al vizite yon fèm nan Ponigo, n ap gade ki kalte diri ke moun yo ap pouze avèk ti dlo sa ke n ap gade la, ke Repiblik Dominikèn yo menm y ap fè nou mechanste pou li. An nou leve kanpe pèp ayisyen pou nou kapab defann dwa nou. E sa ke m ka di an gwo, e sitou avèk moun ki swadizan genyen kèk pati politik nan malèt, mwen oze di sa. Paske li pa nòmal ke yon gwoup de moun pou yo menm pou yo gonfle kò yo anndan chanm otèl pou y ap pran desizyon sou non pèp la. E jan de moun k ap pran desizyon sou non pèp la, nou wè se menm moun sa yo ki te bay Ariel Henry defakto, premye minis defakto, tout legalite. M p ap pale de lejitimite, paske Ariel Henry pa t gen lejitimite pou l te dirije peyi an pandan 30 mwa. Sa se yon demagoji ke li ye, e mentnan ke nèg yo ap fè konprann ke tout sa ke y ap pale, y ap pale an tèm de y ap rale konstitisyon. Se yon blòf ke li ye kote ke nèg politisyen an Ayiti, yo itilize konstitisyon an lòske yo nan enterè pa yo. Men lòske y ap kraze brize, y ap regle afè pa yo, ebyen konstitisyon an pa enpòtan pou yo. Konstitisyon an pa enpòtan pou yo. E a sa ke yo ap di ki gen ke ki ap pale nan lari an e nan toupatou nan medya, e yo fè konprann ke se nan konstitisyon an ke yo menm y ap chèche pou yo kapab mete CP sa, konsèy prezidansyèl lan, yo ap itilize konstitisyon an d'une manière pou yo kapab jere afè pa yo ki pa gen a wè anyen kòm benefis li pral pote pou pèp ayisyen an. E fò m di nèg sa yo, pèp la li bouke, fòk nou tande larezon. E li lè li tan ke pou nou tande vwa pèp la. Menm jan ke pèp la li menm li te deside pou yo kapab konstwi kanal sa avèk èd dyaspora, avèk kouraj, bravou ajan BSAP yo ki trè fouge pou yo te kapab bay nanm yo, kouraj yo pou kanal sa. E sitou avèk bòs yo, enjenyè yo, komite an, e ansanm dè konfrè de jounalis ke yo menm yo konbati pou yo kapab pèmèt ke kanal sa ka rive kote l rive an la. Ebyen, li lè li tan ke pou nèg politisyen sa yo tande larezon pou yo fè vwa pèp la pase, pou yo bay pèp lan pozisyon avèk sa ke pèp la di an. E pa yo menm ki pou pran desizyon nan plas pèp lan. Pèp lan, li fè chwa l deja. Fòk nou tande pèp lan. Pèp lan, se li menm ki bay pouvwa. Li pa nòmal pou nèg ak fanm yo kwense kò yo nan chanm otèl pou yo ap pran desizyon sou do pèp lan e ki p ap itil peyi a anyen. Kote ke gen nèg ki vle pou y al fè ti kou nan tranzisyon. Lè w ap gade byen, se menm nèg ki te bay Ariel Henry lejitimite, ki te siyen akò pou Ariel Henry te dirije peyi a e ki te andeyò de la konstitisyon 87. Nèg yo itilize konstitisyon an nan fason pa yo, lòske yo menm y ap jere afè pèsonèl yo, e lòske y ap fè dezòd, y ap fè grabji, ebyen konstitisyon li menm li pa enpòtan pou yo. Ebyen pèp la li menm li fè chwa moun li deja, pèp la gentan di men ki moun ke yo menm yo vle ki pou al reprezante yo, ebyen yo dwe tande vwa pèp la. E tout moun konnen ki moun ke pèp la chwazi. Antanke jounalis, jounalis pa la ke pou li kanpe nan kan moun. Nou la nou menm pou nou pote enfòmasyon, pou nou ekilibre e bagay yo. Ebyen, si pèp la li menm li chwazi yon bagay, ebyen nou menm nou fè pati de pèp la. E nou menm, antanke jounalis, se pa paske bagay yo bon pou nou, e nou nan menm sitiyasyon an, ebyen, li lè li tan ke pou yo tande larezon, pou vwa pèp la li menm, pou l pase, pou yo fè sa ke pèp la li menm li mande an. Pèp ayisyen toupatou, leve kanpe pou n defann dwa nou, pou n defann souverènte nou. E menm jan pèp Wanament, pèp Nòdès, pèp Ferye, pèp Ponigo, yo leve kanpe pou yo te kapab lite pou yo genyen kanal sa. Se menm jan pèp ayisyen leve kanpe pou nou kapab defann peyi an, paske peyi an, m kapab di klèman, li an vwa de disparisyon. Fòk nou pa pèdi sa. Yon peyi kote ke ki dechire e nan tout nivo, ebyen nou se yon pèp ki swadizan an vwa de la disparisyon pa rapò ke nou tout ap imigre patou, ke yo rann peyi a envivab. Yo rann peyi a envivab, ebyen non, Ayiti pap peri, pou Ayiti pa peri, fòk nou menm nou lite, fòk nou goumen pou nou kapab sove peyi sa, ke tè sa ke zansèt nou te lege avè nou menm. Fòk nou lite pou ti bout tè sa. Menm jan ke moun Wanament, moun Nòdès, yo lite pou yo kapab genyen kanal sa. Jan ke ou menm ou kapab batize l, kanal fyète, kanal rezistans. Mwen menm, pa bò kote pa m, mwen rele l onzyèm mèvèy di mond. Paske lè w ap gade ke pèp la mete tèt li ansanm pou yo kapab fè bèl travay sa. Si bèl travay sa. Se pèp la ki mete tèt yo ansanm. Ebyen, menm jan ke nou mete tèt nou ansanm pou nou kapab genyen kanal sa. E menm jan mete tèt nou ansanm pou nou kapab konstwi Ayiti. Divizyon p ap mennen nou oken kote. Chire pit e tire toya youn sou lòt p ap mennen nou oken kote. Li lè ke pou nou raple nou avèk konsyans pou nou mete tèt nou an plas, pou nou kapab pran desten peyi an an men. Men pa kont, avèk devlopman Ayiti, avèk la rekonstriksyon de sèt peyi, ebyen, gen ansanm de nèg, se pa esklizyon ke mwen pral pwone, men gen ansanm de nèg ki nan vi politik peyi an, toutotan ke yo nan sèn politik la, Ayiti p ap konnen de moman de glwa, de moman de pè. Paske nèg sa yo pa vin pou lapè. Nèg sa yo la ke pou yo fè divèsyon pou mete peyi an nan katchouboumbe. E nou gen ansanm de nèg kote ke yo menm yo te siyen pou yo te bay Ariel Henry legalite pou l te fè tout demagoji sa andeyò de konstitisyon peyi an, nan akò bidon, ebyen nèg sa yo wè se menm yo menm ki nan kad kesyon CP k ap fè sinyati patou. Fò m di nèg sa yo fòk nou sispann. Fòk nou sispann. M pa pral pwone la menm diskou ke Jean Bertrand Aristide t ap pwone 91 makout pa ladann. Mwen pa nan diskou sa. Men pa kont, li lè li tan ke pou nèg sa yo, bann nèg akò sa yo, pou yo menm, pou yo mete yo de kote pou peyi an rale yon souf, pou n jwenn yon konsansis pou nou kapab mennen peyi an nan sòti kriz, paske li pa nòmal pou peyi an ap efondre konsa e pa gen moun ki vle mete tèt yo an plas pou yo jere peyi an, kote ke tout nèg ap goumen, ap goumen e pou se yo menm ki pou reprezante an nimewo 1 ki pou prezidan nan CP an. Li pa nòmal mezanmi pou n ap goumen pou pouvwa pandan ke peyi an li nan sitiyasyon degradan konsa, kote ke nèg yo pa ka met tèt yo ansanm, ou wè tout vle se yo menm ki pou lidè nimewo 1. Li pa nòmal. Si ke nèg sa yo te renmen Ayiti, depi kèk semèn ke yo t ap gentan enstale CP sa deja. Men ou wè ke nèg yo gen divizyon antre yo. Men non, se pa pou m krache sou efò ke yo menm y ap fè pa bò kote yo, men pou m enimere ansanm de pwoblematik ki genyen antre yo, kote ke yo pa ka mete tèt yo ansanm pou yo kapab retire peyi an nan sòti de kriz sa. E li pa nòmal. An nou mete tèt nou an plas pou nou kapab jere peyi sa, pou peyi sa ke nou gen an pou l pa disparèt. Menm jan ke pèp Nòdès yo mete tèt yo ansanm pou yo te kapab konstwi kanal sa, e menm jan an nou mete tèt nou ansanm pou nou kapab sove Ayiti cheri an. E se te yon plezi pou m te ansanm avèk nou, e non jounalis lan se Mackenson e Dabel. E nimewo telefòn nou se 55 36 58 55. Ou menm ki son patwon medya an liy, ou ta renmen ke pou nou travay an kolaborasyon, ou kapab kontakte nou e nou menm nou kapab e travay an kolaborasyon. E mèsi a chak zanmi ki t ap e swiv nou. E si w potko abòne, n ap mande w pou abòne avèk platfòm nou yo. E swiv nou patou sou tout platfòm medya sosyal nou yo. E tchaw e a byento. Mèsi ankò yn fwa e pou sipò nou a sila yo ki kontinye sipòte nou. E randevou kase pou yon lòt videyo e parèy. Babay tout moun.